Carimi vini ini gwoup ayisyen ki arive plen yon arena nan peyi Etazini. USB Arena ki twouve l nan vil Nouyòk gen yon kapasite anviwon 19 mil plas. Carimi, gwoup konpa ayisyen an ki gen Carlo Vieux, Richard Cavé e Michael Guirand tounen sou sèn ansanm nan sware 27 desanm 2024 la, aprè dènye prestasyon yo nan Accor Arena 15 oktòb 2022, yon sware ki te kite yon gou anmè nan milye a. Sware 27 desanm 2024 sa a make dezyèm reyinyon yo depi aprè separasyon yo an 2016. Michael Guirand, lead vokal gwoup lan, eksprime satisfaksyon li, fè konnen twouvay sa se voye yon imaj pozitif pou fanatik yo pou yon pèsepsyon diferan. Ou pran yon gwo opòtinite konsa, ki pozitif, epi ou mete l, ou bay yon lòt imaj, ou bay yon lòt pèsepsyon, ou bay, ou montre tou ke gen yon balans, li pa oblije toutan negatif, li kapab pozitif. Nou okouran, nou konprann e nou konnen ke peyi a ap travèse yon move sitiyasyon, bon, nou viv li tou, men jodi a, m panse ke la nou pa nan negatif la, la nou nan pozitif la, ann eseye kòmsi met tout fòs nou ansanm pou nou bay yon vrèman yon mesaj ki pozitif, not only nan sa ke n ap fè a, men nan le fèt ke 3 moun ki pa ansanm ankò, ok, mete tout bagay de kote pou nou kapab vini pou nou fè yon bagay nan anvègi sa. Yon konsè non sèlman ki reyini 3 atis gwoup Carimi yo, men reyini 3 lòt atis ayisyen ki make listwa mizik ayisyèn nan, Shabba Ekip, Roberto T-Vice, Ti Joe Kreyòl la, yon sware deja inoubliyab pou amatè konpa yo.